Banm pa nou tande sa. Ou panse w t ale? Men m te wè w la wi. Ewa m ap gade w la nan machin nan, nan Cherokee a. M ap tann kote w prale a, m dèyè w la. M ap tann kote w prale a, epi sa pou m fè avè w la, m ap fè l. M sot rele fanm ou, m rele matant ou, m rele Kazimi. Ok. Li di sa pou l fè avè m nan, li pral fè l. M di kèt, sa se pa mari pa m nan. M di oh ba la lèd. M pa bezwen mande nou si nou anfòm, gen anpil nan nou menm m konnen ki pa anfòm. Aprè move nouvèl nou tande, nou panse se moun ki te pou mouri e nou ta renmen sa tou. M panse ke nou pa anfòm, anpil nan nou menm. Se sa ke m wè n ap di, se moun ki te pou mouri, yon dal radòt. M konnen nou pa anfòm. Kòm nou tout konnen, anpil nan nou menm te konnen ke mwen menm avè Max François, nou te gen yon relasyon ansanm. Gen anpil nan nou ki pa t kwè vrèman ke nou te di se papa m oubyen se yon moun ke m te konn ap moute fim avè l. Gen anpil nan nou ki pa t kwè. Wi, mwen te gen yon relasyon avè Max François Pierre ki t ap mache ase byen. Yon bon jou konsa mwen leve nan Instagram, mwen te fin fè live sou TikTok, men se yon moun ki te konn ap swiv mwen sou tout rezo sosyo, mwen pa t konnen. Li te ekri mwen, yon nimewo ekri m, epi nou kòmanse ap pale, men se te zanmi nou te zanmi, nou potko renmen. Men youn nan bagay ke mwen te renmen lakay li, M gen anpil bagay ke m te renmen lakay li wi, men premyeman sa ke m te renmen lakay li se ke li te ekri mwen epi lè nou kòmanse ap pale, nou tout la ap pale, n ap chanje ide, li te di m ke wi mwen gen yon moun men li pa nan vi m, nou gen timoun ansanm, nou marye, nou poko divòse, ok. Mwen te di ke relasyon sa li enposib pou m ta rantre ladan, epi nou vin ap pale bagay sa yo. Nou konnen se fi, nou kòmanse ap pale. Men mwen menm m pa t ko tonbe damou. Paske nan telefòn, mwen di se yon bagay nan telefòn, li potko rankontre lòt, li potko vin rekonèt mwen, li potko al andeyò pou l t al mande paran pou mwen menm, jan ke li te di an. Epi, vrèman vre, nou konn ap pale, m vin ap apresye li. Nou konnen lanmou, lanmou pa gon limit vrèman. Pale pa la moun nan, ou gen dwa gen santiman ki mache pou moun nan konsa tou li gen dwa gen santiman ki mache. Ki pral nan tire betiz avè w, ou te ka manman m, vrèman vre ou te ka manman m. M pa t prezante m ba nou, ou te ka manman m, li konnen ke li te ka fè m. Epi vrèman vre li di ke a, m wè w, o e pa ou sèlman Max genyen non, sesi sela. M di, sa pa enpòtan pou mwen, paske m pa t vrèman damou. M di, sa pa enpòtan pou mwen. Epi l kòmanse ap pale, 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 men kisa li gen a Max, men ki jan de moun li ye, men kisa, bagay sa yo. M di, ebyen oke. M di, ou konnen m pa ka bloke moun nan konsa, men kite m dekouvri yon bagay ki lakay li pou m kite li, men se pa konsa tankou pou m pral di m kite la, menm lè nou pa t damou, men sa pa fè sans. Epi vrèman vre, li kòmanse ap pale avè m, nou vin chanje, nou fè echanj nimewo, li gen pa m, mwen gen pa l, nou toujou ap pale. Men nan li menm, li se yon moun k ap di w wi, pa kwè wi an. Li bay manti tou. Oh Jezi papa. Kounya la, nou kòmanse ap pale, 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 pale. Sa k fè m pral retire l nan kòlèt mwen paske li pral ban m manti. Tout sa ke l te konn ap di m verite, genyen ki verite ladan yo wi, m ap wè sa wi. Men mwen menm depi w ban m yon manti, tout sa w t ap di, sa w ap vin di m, m p ap kwè ladan yo paske m ap toujou panse se manti yo ye. Epi li rele m, O, poukisa ou pa pran. Mwen menm tout sa ke m ap di, Avan menm ke m moute live la, mwen priye avan. Mwen di ke Bondye pa janm kite mwen repete yon bagay ki manti, e tout sa m ap di, M panse ke li ka vire kont mwen menm, men m ap prè pou m asime sa, paske tout sa m ap di se verite. Kounya la, li di, oh, poukisa w pa pran rezidans lan nan men Max, epi ou a pran yon lòt ti blòdè ki nan laj ou, paske alepòk, ki laj mwen te gen lè l te konn ap pale avè m? M te ka gen 19, wi, dènye fwa m pale avè l, 19, kounya la, 24 janvye sa k pral fè m 22 zan. M te ka gen 19. Mwen te nan inivèsite Gonayiv, mwen t ap aprann laboratwa medikal. Epi vrèman vre, li di m, m di, kòman sa? Kòman pou w ap di m, ou vle chache nan bouch mwen pou w ka al pote bay Max? M di, epi m s on moun, depi m avè w, m avè w. Nan benyen pa konn gen kache non. M pa tankou moun k ap mache a mari l ki bay devan epi nèg la menm dèyè oubyen m mache men nan men, m fyè nan tout Gonayiv m ap mache avè l konsa epi l te renmen sa lakay mwen paske m te fyè de li menm. Kounya m nan yon ti diskisyon avè li, oh poukisa w pa vle poste m? M di non m pa ka poste w paske w poko divòse, fòk ou gen respè pou manman pitit ou, si w pa avè l fòk ou gen respè pou manman pitit ou, pou l wè w poste yon moun nan laj mwen epi ki te ka pitit li, m di ann fè relasyon nou prive, m di gad jan nou alèz la, n ap damou, m di al mete l piblik lan la tout ap chanje, tout bagay ap chanje. Vrèman vre, oh! Pandan m chita konsa m ap manje, epi ti frè m nan di konsa, Dadou, men mari w poste w. M di, mezanmi! M di, Jezi papa! M lage manje atè. M tèlman sezi m ap tranble. M di, poukisa l fè sa? Epi vrèman vre, Ketly, madan Max, pran videyo m, li reposte l nan paj pa l. Li se yon moun ki pa konn anyen nan TikTok. M pa konnen, li fè yon moun fè yon account pou li, li reposte videyo a. Epi m te gen yon kalte moun, yon seri de moun ki soti menm kote avè m, ki egri de mwen menm, m pa wè poukisa la. M pa konn poukisa yon moun ta egri de mwen menm. Yo pran videyo a yo fè mache. Kounye a lè l poste videyo a, m di papi m te di w pa t poste videyo m, pa fè sa, retire l. Oh non, ou gen lòt nèg ou sesi ou sela. M di se pa lòt nèg, mwen renmen lè afè m rete prive. Vrèman vre, epi li pa retire l. Epi m vin ba l vag. M di ah li p ap fè views paske yon account ki gen menm Li pa gen 300 abòne. Oh oh! Lè m kòmanse l nan 35 mil. M di retire l please. Li pa vle retire l. Men l s on moun ki gen respè pou manman m. M di manman al pale avè l pou mwen. Li retire l vrèman. M di w pwomèt mwen ke w p ap janm fè sa. Men l s on moun ki jalou, jalou. Li pale anpil. Sa, se vre. Li pale anpil. E pa tout moun k ap ka renmen a Max. L ap pase w lòd jan l vle a pou ou ye. Se pa tout moun. Mèsi a moun k ap voye kado yo. Mèsi. Kounye a la menm li vin retire yo epi gen anpil moun ki kenbe videyo yo y ap fè mache. Y ap fè mache. Li pral reposte videyo m ankò malgre li met li di m ke li p ap fè sa ankò. M pa renmen kalite sa lakay gason. Depi w di m ke w p ap fè sa, m padone w, m p ap padone w yon dezyèm fwa ankò. Kounye a menm, epi li reposte videyo m yon bon jou konsa. Pandan m ap di l retire, li bloke m. Li jwenn, mwen te jwenn li nan telefòn, li bloke m. Oh! Mwen moute, mwen moute Telegram pou li. Sa, se verite. M p ap li mesaj mwen te di l yo non, men la m te joure l vrèman. Mwen te di w pa sipoze fè m sa, paske m pa, ou gen madanm ou ke w poko divòse avè l, M pa vle menm lè w soti nan kay lan, men manman pitit a papa pitit pa janm kite, yon bon jou konsa depi yonn nan timoun yo malad fòk ou fòk y ap rele y ap rele w y ap rele l fòk nou pale fòk nou wè, m pa pale avè l pou mwen se pa dwa m sa tou pou m ta mande w pou pale avè avèk pa pale avèk manman pitit ou men chak li avè m tou sa m toujou wè l renmen timoun li. Sa se verite li toujou ap voye kòb pou li epi m di fòk ou toujou voye kòb pou pitit ou wi pou pa di paske w vin pran jèn fi pou pou m pa pran pou yo epi li di konsa m ap kriye nan otèl la m di wè tout sa ki pase la se ou menm paske ou pi gran pase m w ap w ap w ap tankou w ap pase m lòd vrèman vre mwen menm m tankou m se yon moun ki onèt se yon moun ki janti se tankou se yon moun ki. M di wè se fot ou. Men kounye a men sa dam nan di la. Ou pral fè moun entènèt lave m ke mwen menm kraze relasyon moun. Li di l ap kanpe avè m. M di kanpe nan sans, nan ki sans? M di w t ap kite m oubyen? M di sa pa fè anyen si w kite m. Pa janm ban mwen pitit ou. Bagay sa vin chanje faz. Men avan menm ke m te di Max pou l pa poste m nan, se paske m di konsa ou konn jan fanm ayisyèn ye. M di m pa ka mwen menm ki gen ti laj lan, malgre paran m pa t vle relasyon an epi m pa pral nan tire maji avè moun nan paske m pa ka fè gè sa. Se vre m konnen paran m kanpe dèyè do m, men m pap boure menm kote, m pap bagay. Tout sa k ap rive la, Bondye ap epanye m nan, se paske mwen menm m te kite Max pou Ketly, epi m gen bon kè, mwen pa kraze relasyon moun. Mwen s on inosan, m ka di sa. E 31 desanm ke m ap pwouve ke mwen menm m ap kwè nan tèt mwen ke m s on inosan vrèman. Tout la, moun ap di m inosan kraze, kraze koupab, kraze relasyon, se 31 desanm ke m ap konfime ke m te inosan nan tout sa yo. Si m ka la pou m fè live la, pou nou tande vwa m, se ke mwen menm m gon Bondye pa m apa. Paske tout gras sa yo, m pa merite yo. M pa t anvi pale sa k sot rive m non, men m ap oblije pale paske yon seri de nan nou menm ki pa konprann, ki pa konprann sa k fèt lan. Nou jije m, nou di m tout bagay. Mwen tande yo, mwen anba live yo. Mwen s on fanm ki fòt anpil. Nenpòt ti kòmantè p ap deranje m. Mwen anba live yo, tout sa n ap ensilte m, mwen la. Malgre fanmi m di m pa monte entènèt, m gon lòt telefòn kas nan zòrèy mwen, m ap toujou tande, m toujou tande sa ke n ap di. Sa yo pa ebranle m. Paske mwen menm mwen konnen si m pa t inosan, jounen jodi a, mwen pa t ap la. Epi vrèman vre, li di m li pral monte live. M di m pa vle monte live la. Epi vrèman vre, nou move, nou la. M santi m soulaje. E pa menm m soulaje, men wouch. Nèg la la, m ap fè rezistans, m ap fè rezistans. Chak jou, pale anpil nan tèt mwen. Chak jou, goumen avè m, bagay kraze nan kay. Ki goumen m ka goumen? M pa goumen ak Max. M pa leve men m ba l kou. Lè m ap reflechi, li fè tansyon, li fè sik, men imedyatman li te avè m nan, li pa janm al lopital menm yon jou pou sik, pou tansyon. Pandan se yon jèn fi l pran wi. M fè ti manje yo byen pou li, mwen pran swen li, tout moun wè sa. Si m pa t renmen Max, jounen jodi a, Max pa t ap chanje. Yo pa chanje moun ke ou pa renmen. Mwen renmen l se paske m chanje l. Max lontan se pa menm Max la ki la. E pa menm li menm. On seri de ti vèmin, yo pa wè, yo pa tande, se mwen menm, yo se si mwen k te pou mouri, mwen k te pou mouri. M pap mande mal pou nou non. Nou tout la, anpil nan nou menm nou gen mari moun nan men nou. Nou konnen kisa ki fanm ayisyèn. Ou wè mwen menm mwen chode la nan sa, sa pap janm rive m ankò. Men nou menm, m konnen anpil nan nou menm gen lepè moun yo nan men nou. M pap mande mal pou nou. M swete nou benediksyon. Nou ta gen grenn pitit fi sa. Se vre m te fè chwa moun pat dakò. Gratitid mwen anvè Max e li te kanpe nan entènèt la, li te antre misi a fè m pat vle vire do kite l. Jiska mentnan m pa tap kite l. Si l pat mouri jounen jodi a m pa tap kite l. Si li menm ki te ka pou kite m. E m te pwomèt li sa. M ka konprann nou gen hèn nan nan kè nou. On seri de ti vèmin, ti salòp wi ki gen hèn nan nan kè yo pou mwen menm wi. M pa konn poukisa yon moun egri de mwen menm. M ap poze tèt mwen kesyon, poukisa yon moun egri de mwen menm? Podyab mwen efò m ap fè. M pa gen lajan. M ap fè efò, m te konn travay latè. Imedyatman m avè Max, m pran tè papa m yo. Se nòmal pou l te okipe m, kòman pou l pa t okipe m nan? Nou menm nou pran nèg, poukisa nou pran nèg? Mwen m pa pran nèg pou bèl gason. Manman m di, kounya ki kote ou prale? M di, manman, si l vle, n a mete rad mwen deyò. Imedyatman, depi l poko di m sòti, li pa mete m deyò vre. M vini nan kay la, m di manman, li pa chanje avè m. li pa di m pou m te soti. Li jis, nou jis tankou li konn ap ban m kou, m fè, depi m leve m fè manje, m fin fè travay, m chita chita mwen, mwen gen app mwen konn al gade pou m aprann pale anglè. Paske li fè m pèdi 2 mwa nan vi m, m t ap gentan pi lwen nan anglè a, li mete m chita anndan kay li pa t vle m al lekòl, li pa janm montre m konn kondi. M di, cheri, ou pa janm montre m konn kondi. M te kòmanse Ayiti. M di, ou vle, ou pè pou m pa kraze machin ou, m ap di sanblan. O, wa gentan, wa gentan, m te pran ti zanmi m, a. M di, ann al montre m kondi. Vrèman vre, m gentan fò. Lè m pran machin li an, m ap kondi sou li la. Li di, kilè w gentan fò sa? M di, ou pa t janm montre m kondi, mwen menm fò m degaje tèt mwen, e lè w pa la ankò. M pa gen okenn moun isi a, m pa gen menm yon matant isi a, fòk pou m debouye tèt mwen, se mwen menm ki pou met fanm nan fanm mwen pou m soti tèt mwen. Epi li di manman m li mete m deyò. M di ket ki kote m prale? M fèk ap travay, m di èske y ap anfème m kay? M di, epi m te gen lajan biznis mwen vrèman vre, m di ah, m di epi mwen menm tankou yon ti sina ki rete, ki di konsa, e sa k ap fè manje pou li lè m ale a? M vini, li fin di manman m sa, manman m ap kriye, manman m di konnya ki kote w prale? M di manman m pa gen okenn kote m ka ale non. M di m pa anwo, m pa anba. Sitou kote nan state m ye a la, m pa anwo, m pa anba. E m pa fè moun konfyans, m pa renmen zanmi. Manman m di, m pa ka fè anyen pou ou la non. Epi m di, manman, w pa bezwen fatige w, m p ap gen anyen. M di depi l pa mete malèt mwen deyò, m p ap soti nan kay la. Vrèman vre, m di non m sou kay la. Manman m di, e si l ba w kou? M di a li, m di, li p ap ban m kou. M di Bondye avè m, m p ap mouri. M di m ap fè rezistans. M vini, m fè manje m byen. Wouch, m gade. M met tout mwen menm nan manje a. Manje a gou, o man, manje a gou. M di wi. Epi, li di m, e sa w gen, ou e pa w pa manje, ou vin ap depafini, ou vin piti. M di non, spò a poutan pwoblèm nan dèyè m ki fè m ap piti konsa. Kounye a la, li di konsa, m di ou ta renmen m soti la? Li di, non, poukisa? M di ou konnen si w di manman m yon bagay se mwen ou vin di sa. M di poukisa m nan kay la avè w, ou mete m deyò, w al di manman m sa. Men sa ke m pa renmen lakay li, m pa renmen tankou lè l nan kont avè m l al rele manman wouch. Se si se konsa tout gason ye m ap fè vi m san gason. Depi m gen yon ti kont avè w al rele fanmi m, woy! W ap fè m pa gen yon san pou ou. Li rele m di poukisa w al rele manman w, ou byen konnen manman m, manman m se yon moun ki malad, depi l tande se mwen ki nan yon pwoblèm, sa ap vrèman deranje l, paske w konnen manman m renmen m anpil, anpil, anpil nan tout pitit yo. Li renmen lòt yo wi, men mwen menm lanmou pa m nan diferan. M di poukisa w al di sa? M di w imajine mwen, mwen k dènye fi nan pitit manman m yo, mwen k gen ti laj lan, tout lòt moun yo relasyon ap byen mache, yo pa pran baton nan men gason, mwen m la m ap pran baton nan men w, m pa janm sòti, m pa janm derespekte w, m pa janm leve men sou ou, w al rele manman m ou di sa, oh eskize li pa t fè, li se emosyon. M di w toujou ap di m w ap aji an emosyon. M di e si m te soti kounya? Si m te gen yon moun ki te vin pran m la, ki te, m di w byen wè nan telefòn sa kòman moun yo, yo, se mwen k ap joure gason pou chak jou m joure gason vrèman vre. Anpil ap di sa anba kòmantè. O l te konn ap joure m pou m depi w pale de koze blòk. M ba l aksè a. Li gen tout aksè sou account mwen. Epi m pa t renmen yon nèg konsa pou l gen, li gen TikTok mwen, li gen Facebook mwen, li gen tout bagay mwen. Email mwen, l ap ekri moun pou mwen, pran apèl mwen, telefòn mwen pa gen kle. Epi pou m pa t renmen yon gason m te fè tout sa. M genlè twò ti sina. M ap chanje. Depi aprè bagay sa fin pase a, mwen chanje konplètman. M pa gen dwa janti menm jan m te janti ankò menm. Pase nan janti m tou ta pral koz m mouri la tou. Epi. Kote vokal sa ta? Mwen tou kote kle machin nan. Nèg la chanje avè m. Si w pa pote kle machin nan ban m. Kòman sot ale? Ok, talè m te rele l la, ban m pa nou tande sa. Kòman sot ale? Men m deyò la wi. Ewa m ap gade w la nan machin nan, nan Cherokee a. M ap tann kote w prale a, m deyò la. M ap tann kote w prale a, epi sa pou m fè avè w la, m ap fè l. M sot rele fanm ou, m rele matant ou, m rele Kazimi. Ok. Li di sa pou l fè avè m nan, li pral fè l. M di kèt, sa se pa mari pa m nan. M di, oh, bagay la lèd. M di, enben m p ap tounen nan kay la vrèman vre. M chita, m chita, chita. Li vin nan demen maten, mwen pase, m te gen shipping pou m al fè. Epi li te di m mete deyò. Ou vin pran bagay mwen yo. Mwen pase al nan travay li a, m pase, m wè machin nan la, m kòmanse. Paske kle an, m pa t gen kle pa m nan men m. Epi te gen yon eleman ki te vini pou lòt demwazèl ki te nan kay la. Epi avèk yon lòt ti pitit ki vrèman janti ki te ede m. Kounye a la, m di konsa, fòk nou fè yon jan ak pòt la pou mwen wi, eleman wi. M di m p ap di Max se nou menm non, paske nou ede m vrèman. Yo, m gate kle a. M di mwen menm, mwen ban nou dwa pou nou gate kle a paske non m sou kay la. Vrèman vre, m kòmanse pote, m kòmanse gen men, m pran sa ki pi enpòtan, kèk grenn bagay ki pi enpòtan avèk kèk grenn cheve pou m te ka al fè shipping nan. Men nèg k ap vini deyò a, m kòmanse m kouri antre paske li t ap ban m kou anpil, m pa t vle kòmsi pou fè skandal pou moun ap gade. Paske imedyatman li te ban m kou, anpil moun ta pral, yo ta pral rele polis, mwen m pa vle pou yo al arete m. Sa a m pa t ap gen kè sa. Kounye a la, m antre nan machin nan, m di ale. Li pa ko ale, li di, m di men l ap pran plak ou wi. L ap, Max ap fè yon bagay, l ap konnen se nèg mwen ye wi. Vrèman vre lè w ale, bagay sa yo. Nan pita, m rele demwazèl la, m di konsa, ou gen moun w ap penyen? Li di m wi. Mwen menm ki wè gen moun ap penyen, m di a, ban m vini, si l ap fè m yon bagay la, medam yo ap pran pou mwen menm. M parèt, li kouche. Men li t ap pale avè m, li bloke m nan telefòn. M di, eh, bagay la chanje. M di, epa l bloke m. M parèt. M di, bonswa Max. O, sa w vin fè la? Mete w deyò la? Ou pa gen dwa nan kaz la. M di, kòman m pa gen dwa? M poko siyen pou yo retire non m non, m gen dwa nan kay la. M di, m ka fè yon ti pale avè w silvouplè? M pale, m ale dousman paske te gen 2 medam ki konnen m nan rezo a. Mwen m pa vle pou yo rikòde mwen, pou mari m, pou bagay sa fè skandal, m pa vle pou moun jije. Paske m, depi de tout bagay, m pa renmen kòmsi moun ap jije moun mwen. M pa renmen sa. Vrèman vre, li di konsa, O non, bagay, m kòmanse ap pale avè l, m di konsa, ou konnen, gon biznis, e biznis krèm nan pa pou mwen menm, ou ka ban m krèm yo, ou mèt kenbe cheve yo. O non, ou pa gen dwa sesi. Li kòmanse ap di m betiz devan moun yo, li kòmanse ap repwoche m. Epi vrèman vre, li di, kòman li te di bagay la ankò? M pa vle bay manti. Li di o pou o men gram sesi m sela, m di cheri, la m te kanpe m te sa m te repete yon mo. M di cheri, si w konnen sa m fè plis pase w wi. M di men mwen pa yon granmoun, mwen chanje w konplètman, m ba w yon kè kontan, m viv avè w byen, m rete la, chak jou m ap fè manje pou ou, m pa kite w manje manje dòmi, chak jou pou m ap fè manje pou ou. M di m pa fè pou ou toujou? Li pa repete. Kounye a l ale, epi l soti deyò. Ou konnen Ayisyen anpil ladan yo renmen bèl mèvèy, yo tande nèg la ap joure m. Epi gen youn ladan yo ki frape pòt la. M pa t vle ouvè, epi lè m gade, m ouvè pòt la konsa, li pouse m. Li kòmanse ban m kou. M gen pou m al wè doktè pou tete sa. Li ban m kou nan tete m, li ban m kou nan tete m. 3 medam nan yon kay. Anyen yo pa fè pou mwen non. Epi gen youn ladan yo, se aprè lòt demwazèl la ap di, pitit, tèlman m bagay, m konnen m pa konn viv bagay sa yo, kè manke pran m. Li ban m kou, li ban m kou, li ban m kou nan tete, li ban m kou, m pran anpil kou. Epi m pa janm leve men sou li. Kounye a la, m ranmase fòs mwen, epi m, men si m t ap bay Max kou, m te ka viktim li. Imajine w 1. Al ba l kou la, kè l rete. Pou y ap wè pou manman m, pou fanmi m pral gade foto m, on kriminèl. Depi m tiye l, se kriminèl mwen ye. M di a m pa vle rive nan stad sa a, leve men sou li. M di mwen lè m ap goumen avèk yon moun, m pa konn se jan yo te benyen m nan, yo di m pa goumen avèk moun paske on sèl kou m gen. On sèl kou a m ba ou la tou ou pa ka leve. M di m reflechi anpil epi kounye a m ranmase fòs mwen m just pouse l epi m kouri. Men l gentan al pran kouto. Oh! Li manke tchakonnen m anba kouto. Lè l pran kouto, demwazèl, 3 moun ki nan kay, 3 medam yo, yo wè l al pran kouto a, yo sezi, tèlman nou batay nan kay sa. Li ban m kou. M pa leve men se jis m pouse li, epi m kouri. L al pran kouto a, telefòn mwen tonbe, m vin pran telefòn mwen atè ki te gen sosyal mwen, m te ka bay telefòn nan vag, epi m kouri pye atè nan fredi a t ap fè seren. Li rale kouto sou mwen pou l al tchakonnen m anba kouto. li wè mwen vre, m wè l ap pran rad li, m ap gade l nan yon machin kote m te ye a, vit li tente, epi li toujou nan ka la, li nan ka la, li nan ka la. Kounya, m di, ann ale. M di bagay la chanje faz. L al pran kouto pou mwen, epi yo di, e, pit la, demwazèl ki te avè m nan machin nan di konsa, ou pran kou? M di, pa tèlman. Epi poutan anndan kè m, wouch, tete a fè m mal, tout do m, la yo, li gonfle m anba kou. M di non, pa tèlman, paske m pa vrèman renmen pale moun tout koze m. M mèt ap mouri la, sa k nan kè m nan, m pa vle moun konnen ke li ban m kou. Epi vrèman vre, li ale, li bagay. Kounya la, nan demen, li genlè bezwen dòmi. Li mande demwazèl ki te nan kay la. M gentan soti nan kay la wi. Li mande demwazèl lan, li di konsa pou l ba l yon konprime Advil PM nan. Paske sa vrèman, lè m bwè yonn, m tankou s on moun ki pran dwòg, li fè m dòmi anpil. M pa konn konbyen kantite a. Paske demwazèl la di m li gen dwa bwè yon 25. Li bwè konprime. Li wè tout sa li fè m yo, oubyen m pa konnen, li pa t konnen si m ta prale. M di, ah, si l rale kouto, baton. M te la, kouto a vin fè m pi pè l. M di m p ap tounen nan kay sa non. Fòk m kite sa pase. M di m pral mande Bondye direksyon si pou m. M di entèl ou ka al pran l sèl li menm sèlman ke m ka moute machin li, m pa pè. E sèl li menm lè m nan pwoblèm nan la tou aprè fanmi mwen nan isi ki te vin ede m avèk kèk lòt moun ki te vin ede m. Kounya la, li ti pit la di konsa a m pa t ap soti non. Men se te legliz, mwen rele ti pitit la, se youn nan bagay ki t ap fè m. M di Bondye mèsi anpil li pa kite pitit moun yo mouri. Men Max te gen 5 moun ki konn ap ede m, l ale pou l tiye tout nèt. Nan moun ki te vin ede m bote an, vin pran cheve yo, si se machin li an pitit sa mouri, paske li konnen plak machin li an li t ap popo, li t ap tiye ti gason sa. Malgre m fè ti gason al pale avè l, ti gason di konsa, m ap pale a madanm ou pou l retounen, yon timoun li konnen m pa renmen timoun. Kounya la, ayayay, epi ti pitit la, m di an n al legliz. Max gentan sot legliz m pa konnen non al temwanye li gen kou l ap prepare pou m pa konn anyen non. Yo kenbe yo te kenbe video sa yo pat janm poste. M tap gentan pibliye. Epi li di konsa, ah m pa pral legliz. M di enben ou ka al kote Max la avè m, men men bòn fèt ma mardi l ap plede di m pou m vin kote l vin kote l li di li pa manje. Epi vrèman vre m al pran kat la. M fin di m di bonswa mesye Max. Epi m wè l gade mwen, epi li souri. Epi kounye a m kouri, m ale. M rive pi devan, li rele m pou m tounen. O vin pran bagay yo non. Epi m pran telefòn sa. Wouch, gen Bondye wi. Apre sa gen ginen tou wi. M pran telefòn sa, m di zanmi an, men telefòn sa pou rele polis. Telefòn mwen pa janm pa sou mwen menm. Lòt telefòn mwen an m ap bliye l men sa m pa janm bliye l. M di men telefòn sa pou li di kòman sa telefòn ou toujou nan men w pou pa kenbe m di a m santi m an danje men pran telefòn sa. M di kite pye w sou fren an wi pou w ka ale mwen menm m ap soti tèt mwen pa bezwen menm lè w wè m nan danje a m ap soti. M santi m gon fòs ki antre sou mwen menm. M di men telefòn nan m di epi li di oh kòman w pale avè m konsa. M di a kenbe pye w sou fren an. Imedyatman ou wè si nenpòt ti souke kò Max fè, ou mèt ale ale ou kite m map soti tèt mwen. Depi wè l pa tire m m pat ko konn si l te gen zam. Epi se mwen menm kap ale kòmsi tout m santi se menm fòs sa ki antre sou mwen an pandan map pale a. Li pandan m retire yon bwat, dèyè map retire krèm nan, dèyè machin pa l la m mete nan lòt machin nan. Oh poukisa pit la pa vin ede w? Li konn kiyès ki te nan machin nan, li toujou vin chèche m m al lekòl paske depi lè l te di l tap pase tren an, machin nan vin pè m pou m te machin li an. Epi kounya la pandan map pran yon lòt bwat konsa m bese epi li di konsa, m santi tout très cheve m ap manje m, li di konsa, li rale zam nan, li di konsa bouje la m tire w, m di. Ou konnen se premye fwa m wè zam wi. M te konn wè yo de lwen pase mwen menm kote m te leve a Gonayiv m pa t konn wè bagay sa yo. Kounye a li mete zam nan la. Epi m di kounye a la m kòmanse. M ap fè priyè. M rele Bondye. M rele tout moun nèt. M di kèt sa k ap pase konsa? M di kèt gad kote m ale. Epi zanmi m nan kou li ale. Men m te di l ke depi li wè Max, nenpòt sa Max fè a ta pou ta ban m kou pou l ale. Mwen menm m ap degaje m, m ap soti tèt mwen nan nenpòt fason an. Kounye a la, li di bouje la m tire w. Epi m ap avanse. M ap bouje, m avanse. M M vin sou li, m kenbe m kenbe li konsa. M di sa k ap pase w konsa? M di Max, kòman ou rale zam sou mwen? M ap tranble paske premye fwa yon moun rale zam sou mwen menm. Bagay pou m te ka tou fè kè wi. Li di bouje, li kenbe m nan très cheve konsa. Epi kas te nan zòrèy mwen, kas toujou nan zòrèy mwen, li rache kas sa. M di bon w ap rache zòrèy mwen, m pa menm bese al pran kas sa, m di m ka toujou achte yon kas, m pa pral mouri poutèt kas. Epi li kòmanse li di pase w pou w al mouri. Misyon m se pou m touye w jodi a. Nan kè m di tonnè boule m p ap mouri la. M di depi w wè l pa t po w, m pa gen mouri m ap mouri ankò. Epi m kòmanse ap fè priyè nan kè m, fè priyè nan kè m. M di Bondye, m pa bezwen fè, m pa bezwen fè 2 minit nan men Max. Fòk m gentan, fòk fè yon jan pou mete m deyò nan men l. Epi m di l konnen m saj anpil, m pral konvenk li anndan. M di ann al pale anndan non. M di desann zam nan. Li di poukisa ou desann zam nan pou w ka kouri? M di kouri ou wè m ka kouri la? L ap tire m nan do. Li epi m di desann polis. Polis pral vini tou wi. Men polis la m pa vle l vini a tan. Depi polis vini m t ap gentan mouri. Epi kounye a m antre, m antre anndan konsa. Epi gen yon demwazèl ki nan travay lan k ap penyen, m ap fè l siy. M kòmanse demwazèl ki nan kay la, m kòmanse di, m di l, m pase men nan kou li, m di ann antre dousman. M di, poukisa w ap fè moun konnen w gen zam la a? M di w ap fè yo rele polis cheri, m p ap rele polis pou ou, m konnen w pa ka tiye m. M di m gen, m gen, m gen fòs pase w, ou konnen w pa ka tire, ou pa ka tire m. Epi kounye a m di, Max gen zam. M pa di l fò pou l tande non. Epi kounye a demwazèl la menm ap tranble, li pa ka fè anyen, li pa ka rele polis. Kounye a Max, li wè l ap ekri, Max vin chanje konplètman. Li abiye tou de wouj. Li kenbe djakèt wouj li konsa, zam nan nan men l. Epi m antre, epi m kòmanse, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Epi kounye a, m ale sou dife an. M di, te kwè w te di m ou pa t fè manje. Ou te vle m vini la? Se pou, se plan sa pou te pou te tire m? Te kwè w te di m ou pa t fè manje. Li di konsa, o m te fè manje wi. M kounye a m kòm m pran yon ti ji, m di m ap bwè. Men m desann, li pa ka desann paske sezisman, zam, zam bò vant mwen. Ayayay, m di konsa, m di m ap al konvenk li. Epi m chita. Gon kote, li kòmanse sa, li, li, si m se yon fanm ki pa respekte gason tou m t ap mouri yon famille. Paske l ap pwovoke m, l ap di m bouzen, l ap sesi, l ap sela, m ta pral di konsa, m ta pral nan joure l tou, li t ap pow, li tire m. Epi, vrèman vre, li ka wè. Gon kote m di, men tire m ou fini! Tire m ou fini paske w ap di m yon seri de bagay ke m pa fè, tire m ou fini. Epi nou chita nan, li di m ann al antre nan chanm nan. M di non, m pa bezwen antre nan chanm, dat m pa wè w ann gade yon ti fim ansanm. Kounye a la menm nou chita, zam li toujou sou mwen wi. Lòt demwazèl la pa konnen, lòt demwazèl la ap ekri, m pa konn si se polis la pral rele pou mwen menm. Epi kounye a li di, o m wè Dadou ap fòse. Atansyon. Lòt demwazèl la di, enben, Max, Dadou pa yon timoun piti. Si w ap pale avè li, pale avè l. O, rete nan, rete nan limit ou, rete nan sa k pa. Kounye a demwazèl la tou ale nan chanm li. Nou rete la. M ap fè priyè, m ap fè priyè. M di, Bondye, mwen m pa koupab de anyen, m p ap mouri la. M di, depi l pa t gentan tire m deyò a, pa gen tire l ap tire m la. Epi l ap chanje. Li kòmanse ap. Rete nan limit ou, rete nan sa k pa. Kounye a demwazèl la tou ale nan chanm li. Nou rete la. M ap fè priyè, m ap fè priyè. M di, Bondye, mwen m pa koupab de anyen, m p ap mouri la. M di, depi l pa t gentan tire m deyò a, pa gen tire l ap tire m la. Epi l ap chanje. Li kòmanse ap joure m. Li joure m, li joure m, li joure m, li joure m, li joure m. Epi m chita sou kanape a, m pa menm okipe l menm, m ap bwè ji a. M di, cheri, ou pa santi w pale twòp? M di, gade tout sa w ap di, ou pa wè m pa okipe w? Epi li bagay. Epi m di, ou ka kouche. Kounye a m pran, m pran, m pran remote lan, m ap, m pase yon fim. Lè m gade fim nan, premye sa fim nan ap fè yon tire, m di, en, fim sa pa bon. Kounye a m pral montre Max tire. M di, kiyès ki ba l konsèy sa pou l achte zam nan? M di, èske l konn tire? Kounye a, m di, en, en, tire pa mande anpil bagay depi l po. Epi vrèman vre, m di, bese zam nan, m di, ban m m di, mete m deyò cheri pou nou pale. M di, m konnen ou pa ka tire m. Bon, sa k fè sa? Li di, jodi a misyon pou m ri. M di, non, mwen nan kè m wi. Papa m pa di l. M di, tonnè boule m p ap mouri la. Nan kè m wi, m pa pral di nèg la sa papa. M kòmanse, m dousman. Pa gen fanm ki pi janti pase m. M janti wi, men se pa t nan nivo sa. Oh, m ap tranble, m bò kote l la. M kòmanse ap gade fim nan, m sesi, m pale avè li, m mete tèt li sou mwen, m di, vin kouche sou mwen non. Epi m di konsa, m pral pran l la wi pou tout sa m te fè pou li yo, m pral retounen yo, se sa m pral konvenk li an. Epi m fè yon dènye priyè. M di Bondye, m pral konvenk li la, m pa bezwen fè anpil tan nan men Max. Paske zanmi m nan m te gentan di l m an danje, m santi cheve nan tèt mwen, fòs mwen, m an danje. M di rele polis. Zanmi m nan gentan ap rele polis, polis pral vini, m di si polis vini, li pral wè polis la, li pè polis, li pral tire, li pral. Yo fè kè m pa fò. Kounya la menm, epi mwen di konsa, m pral konvenk li. M s on moun ki saj, m ap konvenk li la. Kounya m mete chi, m di kouche sou mwen non. M di oh, Dadou pa wè m, kouche sou madanm ou non. Kounya li kouche vrèman, li kouche, li kouche. M kòmanse ap pale. M di cheri, ou pa, ou, e pa, Dadou ap ban m baton. M janm rele polis pou ou? Li di non, paske w renmen m. M di m pa pwouve w ke m renmen w? Li di m wi, si w pa t renmen m, ou pa t ap la. M pa t ap antre w, se paske m konnen ke w renmen m, m jwenn ou, m pirate telefòn ou, m toujou jwenn moun k ap ekri w, m ap reponn lè w isi an. Kounye a la menm, polis yo, pòt la frape kow kow. M gentan konn se polis paske m te gentan di zanmi m nan rele polis. M pa gen kran pou m rele polis sa a menm vre pou mwen se pou Max m pa gen kran sa a li m di l rele polis nenpòt sa li wè l ta ta fè paske m santi m ap an danje kounye a la menm polis yo vini men polis yo pa konn nimewo an 224 la yo pa konn si se ladan m ye ou konnen polis isi yo pa yo pa pral pote boure pou y al sove m zanmi m nan gentan di konsa moun nan rele rale zam sou mwen menm se Yo pa konn ki nimewo m ye. Kidonk, y ap mache frape nan nenpòt kay. Kounye a, demwazèl ki te nan kay la fè pou l al ouvri pòt lan. Epi, li di non. Li menm li prale, m di, cheri, ban m ale pito. Li di non, pa prale. M di, men si m pa prale, ou pa konn sa w ap fè la. M gen, si, li di, men a, sa l di m, li di konsa, si zanmi w lan rele polis, m ap, pandan m ap wè polis lan, m ap po w, m ap po w. Sa vle di nou toulede a k ap mouri la. Epi li di konsa, m di, men cheri ou pa gon pa w ap fè la, nou vin kouche sou madanm mwen. M kòmanse ap ba l blag, m ba l blag, m ba l, epi kounye a, li, epi m wè li, li lage kò l atè a, se tankou se moun sa ki te Max. Men tout lòt moun yo, m konnen yo pa t Max. Kounye a li di konsa, a! Kounye a la zam m rale sou a pral fè w pi pè m. Lè w te renmen m nan m te konnen. M rale kouto sou w vin pè m, men m konnen w renmen m ofon. Li di zam m rale sou a pral fè w pi pè m. M di, m pa pè w, m pa pè w non cheri. M pa pè w non. Ou panse m pè w? M pa pè w. Gade m chita la. M pa tranble vrèman vre, m vin pa tranble ankò. Epi kòmanse, m kòmanse ap karese li, mwen, mwen bo li, m ap rale li sou mwen, m rale l, m rale l, m rale l sou mwen, m rale l sou mwen. Epi li di, o ale non. M pa t renmen jan l te di m ale a. M di, e, li genlè ap tire m. Polis yo gentan ale. M di. Li gen dwa tire m nan do. M di non, m pa renmen sa. Epi vrèman vre, li leve avè m, m kòmanse ap bo li, m bo li, m bo li, m kòmanse ap karese nèg la. M wè nèg la lage kò l konsa sou mwen. M di a, m bon. M di mwen, m konnen m saj anpil. M konnen pawòl nan bouch mwen ap konvenk ou. Epi m kòmanse ap di Bondye mèsi wi paske m kòmanse ap di, m kòmanse retounen, m ap jwenn Max. Kounye a vrèman vre, epi li, li. Li ale, li di ale non. Epi, lè m gade m wè m kanpe nan pòt lan, li di li prale pou l al kondi mwen. M di non, pa bezwen al kondi mwen. Paske se kouri m pral kouri deyò an. Pòt la gen, gen yon kote nan pòt la, depi l fèmen, distans pou moun nan fèmen, mwen m ap gentan. Paske se fanm andeyò m ye, m ka kouri anpil, se Bondye m ki te mete m deyò, ki fè li pa t touye m anba kout kouto. Vrèman vre, m wè li pran m, li sere m. Kòmsi, m di. Ou ok? M di, sere sere sa vle di yon pakèt bagay wi. Ou konn wè lè ou nan pòt avè mennaj ou, mennaj ou sere, pa ti sere l pase m, oh m santi m byen. M di sa, m di moun sa ki Max sa oubyen lòt moun sa? Li di m pa konnen. M di kòman ou pa konnen an? M di Max se zam nan e lam li te ye wi. Epi li di oh non, m pap fè sa vre. M pat, li di m m pat fè tout bagay sa yo. M di kòman m pat fè tout bagay? M di wi cheri, m ap gentan ale. M pete yon kouri nan apatman an. M pase dèyè, sa e, m pa pase nan wout machin menm. Snow ap tonbe, li fè frèt anpil, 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 anpil. M pete yon kouri, gon yon eleman k ap pase a machin li, Pou paske l t ap koze avè m ki fè m pa t reponn li, m te joure l pou Max. Ah! M tonbe atè a, moun li wè m, li pa reponn m. M di chet, m genlè mouri vre. M di si Max soti la, m mouri. Paske letan pou l tire, mwen m mouri. Kiyès ki pral mennen m lopital? 31 desanm tout moun gentan anndan kay. Kounya la menm, epi m kouri, m kouri, m kouri. M di gèlè Bondye se lè m nan pwoblèm li wè m, li fè m wè m pale anglè. M ale nan yon apatman, m kòmanse nenpòt, m kòmanse ap rele anmwe pou moun vin sove m, pèsonn moun pa reponn. Tout moun nan lari. Si se Ayiti, moun anvi wè yo ka vini, men isi, mwen t ap rele anmwe la. Wa degaje w ou konn 911. Kounya la menm, epi m jwenn yon ameriken, m di l konsa, m. Pou l ka prete m yon telefòn, telefòn mwen pèdi paske m pa t gen telefòn sou mwen menm, m rele zanmi m nan, m di, alo men tèl, men tèl kote m ye la wi, Max gentan konn ki koulè rad ki sou mwen menm, fòk ou vin jwenn mwen kounya. Li di, e vre? Li di m te gentan rele polis wi. Genlè polis yo gentan al kot Max epi men polis yo k ap vin jwenn mwen. M kanpe konsa m wè plizyè machin, m kòmanse ap ranje kò m nan yon raje, epi li di men polis wi, epi vrèman vre, mwen kanpe nan machin m ap tranble. Polis yo kòmanse ap fè m pale, kisa k pase? M di konsa wi, gen kèk bagay m te, m pa t di tout bagay non. M di sèlman li rale pou, li rale, li gen zam, li te konn ban m kou, li gen zam, al pran zam nan men paske se yon moun li ka fè tèt li mal. Se konsa m te di polis la, vrèman vre, epi m di konsa, èske l ap swiv mwen? Men polis yo te gentan al kote l la pou yo al, li al pran zam nan, m te di pou li se yon moun ki malad, li ka fè tèt li mal. M di pou yo al pran zam nan. Yo mande si l ban m kou. M di non, li pa ban m kou non, li te kenbe m sèlman ak yon, li te kenbe m nan très cheve m, ke li pa ban m kou. Kounya la menm, epi zanmi m yo, yo genlè polis yo retounen ale. M pa konnen si yo di n ale. M di mezanmi li konn apatman Max gen zam nan men l ki moun ki ba l konsèy sa pou pase m pa t konnen. Pase nan 31 lè l ap pale avè m, m di bon bon w di m ou pa achte zam epi w ap rele m. Oh mwen menm, se dènye bagay m ta achte wi. M p ap fè w mal a zam. Kote m jwenn zam sa? M ta gen kòb mwen se zam m ta al achte avè l. Poutan nèg gen zam nan men l al temwanye legliz m pa konn anyen non. M pa konn anyen. Kounya la menm, li vini, epi m ale, pandan m ale lakay la, polis yo di pou m al dòmi kote eleman, paske li konnen nan apatman kote m te rete a, li konn pòt la vrèman, li pa konn nimewo an non, men li konn pòt pou antre, pou ale nan yon lòt pòt la, li konnen m di kèt m pè. E vrèman vre l ale, epi se mwen, lè konsa, l ale, li bagay. Li, yo te al avè l epi m di zanmi m nan sa polis yo te fè l? Yo te ba l kou? Li di m non, yo pa t ba l kou non. Ou konnen isi tout moun gen dwa pou, tout moun gen dwa pou gen zam kounya la epi l ale, se aprè li di li te vle pran krèm yo nan men m wi. M di e vre? M di an, m di mezanmi krèm yo k fè li konnen ke m ap toujou al avè l, toujou al wè li. Kounya la menm si nan talè m rele zanmi m nan, m di ou wè Max ok. Men depi m te kite kay la, m toujou ap rele zanmi m nan, lòt demwazèl ki nan kay la, m di èske l anfòm, li manje, sa l ap fè la, m bezwen konn kòman l ye bagay sa yo, mwen menm se paske li fè m de bagay, li rale kouto sou mwen, li ban m anpil kou ki fè m pa p retounen nan kay la. Nan tout bagay, li ale li di m konsa, Dadou, m tande yon po la wi. Poukisa moun sa ap rele m konsa, eskize m wi, si yo. M di, w ap lage m nan cho? Li di wi, m ap lage w nan cho nan Amerika. M ap fè w danse sou yon sèl pye. Men jounen jodi a vrèman vre, bon mwen menm, li te di m sou yon sèl pye, bon mwen menm pye m pa gen ankò, m ap danse. Kounya m te, avan menm sa tou, talè wi, m te rele Rony, Rony ki te fè aplikasyon an pou mwen an, Rony an aksyon sou TikTok, m te di l kèk bagay, men avan lè m te pale avè l, m te di se pou yon moun, li di konsa moun nan se ripòt polis pou al fè, m di mwen m pa gen kran m al fè l la non, pou m pa vle pou y al arete l bagay sa yo, m te di, m di Rony, m santi m ap nan yon cho, Max di konsa l ap lage m nan yon cho nan Amerika, petèt yon jou. M te ka ti sè w oubyen m te ka pitit ou, wa defann mwen. Men sa m ap di w, men sa m ap viv, men sa m ap viv. E li di e vre? M di tout pale m pale avè l, li pa vle tande m non. Se tankou se yon pwazon li pou li. Vrèman vre m te di sa. Epi vrèman vre li tande po la, lonbrit mwen manje m. M chita, m kòmanse lage telefòn atè, m kòmanse kriye. Epi m di, shit, Max mouri. Li di, m di ki po ou tande? M di, ou pa al gade pou wè? Ki po? Li di, m di, ou kwè se feu d'artifice? Li di non. Epi Max mouri li poko di m sa. Kounya la m di, li di li rele polis. M di enben gen yon bagay si rele polis. M la, m la, m la, m la, lè m ap pale avè l, li di pou m vini. M di, li di vini, m pale w. Men si m ale, si m kouri ale m nan cho. Paske sezisman an ta pral fè m ale sou li, men m te ka pran zam nan. Men anprent mwen te ka nan zam nan. Paske jan m te dèyè telefòn sa, pou m wè Max ki chita m pa t ap kapab. M pa t ap kapab. M ta prale sou li, m pa konn anyen gèlè men m t ap pran zam nan, m t ap pran prizon. Epi vrèman vre, li rele polis sa, li di m, di, di m, di m li pa mouri, di m se jwèt. Se, ou konnen se mwa desanm, m di m se jwèt, li di m. Li di sa w tande a se sa. M di kisa m tande? M ou te di m se pa w pa gen lòt moun. M kòmanse fè tout fanmi m rele, men m pa rele nan telefòn pa m nan. M te voye yon moun ki byen avè l, m di m pa vle al rele nan telefòn pa m nan, ou konnen telefòn, nimewo telefòn mwen gentan nan polis pou yo wè se manti m t ap bay sou li. Epi m di èske si l te tande vwa m yon dènye fwa? M di men non m pa t kite l, mwen t ap bo avè l la, li anbrase m, kòman fè l al mouri, l al tiye tèt li? Sa enposib. Epi vrèman vre, li di m vini epi m rele tout fanmi m di al rele Max sone san repons m di kèt m di gade nan cho li lage m m di Max ou pa m ap pale avè l m di m pa ta swete w fè tèt ou mal non paske ou konnen y ap lage chay la sou do m se mwen k tiye w se pou mwen w mouri men yo p ap janm konn nan ki lit nou te ye mwen menm avè w swa ke youn nan nou menm k ap mouri a. M di, pèsonn moun p ap konn sa non. M di, pa fè sa non, fè rezistans non. M di, tout tan m ap pale avè w, ou bagay, ou pran pòz timoun piti, ou pa janm, m pa gen anyen, m pa gen anyen, m pa sesi, m pa sela, m p ap gen anyen, m p ap gen anyen. M di, ou kwè Max ta mouri? M di, m pa kwè sa. M tonbe ap kriye. Tonton m nan di, ou pa bezwen kriye, li p ap gen anyen. M di, eh, lonbrit mwen, lonbrit mwen ap manje m. Mwen menm k ap parèt, epi menm polis ki t ale, ki te wè m yo, ti kat la nan men m, ti kat case number mwen an, kote ke m te di li te rale zam sou mwen, m te di polis la, epi menm polis sa yo m ap jwenn nan aksyon m. Kounye a la m parèt, yo mande si se mwen ki madanm Max sa, m di wi. M wè tout polis, anbilans, m di eh, Max mouri. Anbilans pa t ap vini. Epi kounye a la menm, m antre, polis yo poze m kesyon, m pale, m pale, m pale. M di konsa men nimewo m si nou bezwen m, na rele m. M pa konn anyen paske m pa koupab. M pa, e pa mwen k tiye l. M te gentan di polis men tout bagay, men tout bagay. Epi vrèman vre, lè m gade, oh Jezi, y ap, y ap, y ap rale a Max. Nan bagay, yo mete li anndan kay, Max mouri. M tonbe kriye, epi polis yo di m, nou mèt ale nan kay la. M di, pase isi, pa, si se tankou m te jwenn ni anprent mwen, ni anprent lòt demwazèl la, yo te gade nan zam nan, yo pa t ap janm kite nou al nan kay la. M di m pa konfime. M di, sezisman fè m di konsa, ou kwè se pa manti l fè a polis yo pou yo trennen li. Lè m gade nan kay la, m wè san. M wè Max chita nan san. Epi m wè tout san. Talè wi. Bay vèsyon pa m nan, m pral bay lòt vèsyon an wi. Tann mwen. Ban m bagay telefòn an mwen. Kounya la, m al nan Facebook, mwen jwenn Madan Max k ap pale, di Max mouri paske li wè m ansent, mwen antre nèg. M fè Max antre nèg. Menm lè mwen ta bouzen dènye degre, yon piten, piten rat, m pa tap janm fè yon bagay konsa. 1, Pou m fè mari pa m, mwen renmen anpil la, fil pou yon moun ke m renmen ankò. Ki jan de moun ke m ta ye? Yo sipoze rele w la jistis wi madan max pou al bay kote max te fil podyab mwen kote m te jwenn moun sa Mwen gen ti frè m Ayiti, mwen gen sè m Ayiti, manman m Ayiti, tout moun mwen Ayiti pou m ta fè l fi pou yon nèg. Nèg sa m pa t ap gen valè nan figi l. Pou l wè se yon nèg ki fi l pou li. Li t ap pran l se vre men l pa t ap gen valè, li pa t ap bezwen l. M te ka fè l sa tou. Epi ansent, ansent ki bò m ansent la? Ou bay manti. Wè la, m tou ouvè de bouda w wi, banm pale avè w. Lè m di w dam nan gon hèn nan kè l pou mwen menm nan, li gon hèn nan kè li, li pa vle wè m. Pandan pwòp bouch pa w. Premye sa l di lè sa fèk fin pase a, Oh, m bezwen manman Jimmy an wi. Pou l ka bay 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 den yo ki nan men l. What the fuck? Sa w fè m ou bezwen m nan? M pa zanmi w, m pap janm zanmi w. Malgre w ap pale, oh mwen pa manman Jimmy kounye a w kòmanse ap pale, m pa konnen ou bezwen yon favè mwen. Ou bezwen m antre anba w? Ou bezwen m antre anba w, madan Max? Ou bezwen m antre anba w? Mwen menm ou bezwen pale avè m? Oh pou mal bay bagay Biden ki nan ki ki oh ki ki rapò bagay Biden mwen gen avèw tout jèn ou wè la se pa mwen ki tiye li e sim te tiyel ou m tap la toujou m tap nan prizon si yo te jwenn menm yon menm yon anprent mwen m tap plede mache nan kot plede sesi plede sela m pa tap la ou wè ke se pa fòt mwen. Ou di, ki, ki, oh, ki rapò bagay Biden nan gen nan bagay sa? Sa m ta pral pote ba ou a? Ou k te fi l pou mwen? Ki, ok, kisa w ta pral di imigrasyon menm? Humm, ou ta pral fè yo pale pou ou? Sa w ta pral fè yo di menm? Ki rapò m gen avè w? Èske m konnen w? M pa konnen w de fas. Petèt ou menm ou gen dwa konnen m. Chak jou w ap soti foto m, ou gen dwa abitye avè m, ou konnen. Humm. Ann ann touche yon lòt pwen. Pwen kisa l ye? Depi Ayiti, mwen a Max. Si m te bezwen nèg la pou kò m, jounen jodi a, si Max ka pale a manman l, se gras a mwen menm. Sa m pral di an la, ke mò a vin kase kou m. Fout mwen yon souflèt. Mwen menm, si nou menm nou pa konnen mò gen pouvwa, mwen menm m konnen mò gen pouvwa. Lakay mwen mò gen pouvwa. M m avèk Max Ayiti potko gen lanmou sa tout jan m santi m nan moman an m santi depi lè l mouri a pat ankenn gason pa egziste a m pat santi sa m di Max kote manman w manman m la m di w nan vi manman w li di a madanm mwen te fè manman pitit li kòmsi m bezwen konn a ki moun m ap pou nou konn a ki moun m ap pale a li di ou konnen Li te nan kont avè li fèm te bay manmanm dozado. M di konnen w salòp anpil. Li di poukisa wap dim sa. M di w pa ka gen pwòp manman paw ou soti nan koko l pou w fè yon fanm fè w pa janm pale a manman w. Li gen anpil tan papa. M potko menm mande Bondye pou m ta a Max. M di a kiyès ou ye la? Avèw? M di enben cheri sa ap chanje. Ou sipoze rele manman. Ou pa ka rele manman pwòp manman pa manman paw la Ayiti pou pa rele l. M di w ap rele manman w. M te bezwen yon nèg pou kò m t ap fè l al pale a manman l. Kominikasyon l gen a manman l la se gras a mwen menm wi. Wi, m kontribye ladan, se mwen k pouse l. M te vin ba l chwa ke m pa pale avè l pou l al rele manman l. La aprè manman l pa t vini oparavan sa, ou pa t gen entènèt kote w te ye a, yo pa t konn montre w kòman pou te fè apèl, ou pa t konnen? Oubyen ou pa t vle pale, oubyen ou pa t vle l vini avè l. Lè w ale nan Jimmy danje cho. Lè w bay manti, Max pran telefòn li pou l al di manti w bay men prèv ke w te fè l tout bagay sa yo. M di l non cheri, m pap kite w joure l la non, se fanm parèy mwen m ye. M di depi w moute live la, ou kòmsi ou pral fè bagay yo cho, pa bagay. Poukisa w pat janm vini kote w te ye? Ou pat janm gen entènèt? Dènye fwa Max pale avè w, kisa l te vin di pèp la kisa Max te di w? Ou pa sonje? M ka konprann. Li fò w. Li gen dwa fò w. Ou menm avè Max se nan goumen nou djòb pa nou. M pa konn anyen. Mwen menm m te deyò. M te deyò mwen m t ap gade nou m pa konn anyen mwen menm. M pa t manje pwa m pa t kaka pwa. M te jis pran yon nèg m al tonbe damou yon papa pitit 6 pitit. M ka konprann si yon moun ap joure m, y ap di se m pa t sipoze antre la, men ou pa konprann lanmou pa gen limit. Mwen m al tonbe damou. Li ban m kou, li ba w kou. Nou soufri. Men, ou fè l tou. Ou fè l. Dènye fwa l pale avè w. Dènye sa l te di w avan l mouri a, kisa l te di w? Ou p ap vin repete sa non. Epi w ap vin gen kè pou w ap di o, bon nan bouch moun m ap tande paske m pa tande w. Anpil pawòl ou di yo pa verite. Mwen menm avè w nou 3 nou konnen sa n ap di a pa verite. Mwen menm defen an, ou menm, ou menm, ou konnen gen anpil bagay. Poukisa se kou l mouri a ou vin di sa o? Poukisa ou pat gentan vini deja? Kounya se atis ou ye papa. Atis chapo ba atis ou ye. Moute live chak jou. Madan Max ou wè a la, li pou moun la li vini la li kriye wi, pou pou pran pitye pou li wi. Ah ah! Mwen menm mwen tou bay. M pa met anyen nan figi m. Dadou manti ou bay gen anpil ladan ou di manti. Gen anpil ladan ou di se verite. Gen anpil bagay ou di ki se verite. Men dènye fwa lè l t ap rele w la se kisa? Kisa l te di w? Alo Ketly? Kote w ale a m konnen wi. Sispann anmède bouda m. M kite kay la, m ba w kay la, sispann anmède bouda m. Sa w genyen w ap anmède pitit moun yo? Sa w genyen w ap anmède bouda m nan? M okipe pitit mwen. Ou p ap vin di sa non. Ou p ap vin di sa non. E depi w pèsiste m ap lage vwa w. M gen vwa w. M gen vwa w. Men ou pral di se pa ou menm wi. Ou pral di se pa ou menm. M gen vwa w. M ka konprann li fò. Li fò de bagay ke w pa renmen. Men ou fè l tou. Kote w te ye depi tann dat sa? Ou okipe moun k ap met pawòl nan bouch ou fè w moute live fè tenten. Oh, ou gen mennaj? Wi m gen mennaj. Li pa t dwe gen mennaj tou li menm. Menm lè se pa ta mwen menm ki ta Max. Li t ap toujou jwenn yon lòt fanm. M pa kraze maryaj ou. M pa kraze maryaj ou. W ap rele m. Si m konnen kòb mwen, m te ka achte vès lan pou li, lòt bagay, li t ap envesti nan antèman Max, mwen t ap bay. Men m p ap bay kòb mwen pou moun al fè maji nan bouda m. M p ap bay kòb mwen pou moun al fè maji nan bouda m. Mwen menm avè w konn sa n ap pale a. E leve m te konnen Max t ap antere. Leve m t ap al antèman. Ou pa t ka mete m deyò. Epi jan m t ap parèt la tou, ou pa rekonèt mwen de fas. Kòm chak jou w ap sòti foto m, ou toujou ap swiv mwen, kote m pase, ou se yon moun ki obsede de mwen menm. Ou t ap konnen. Men l t ap fò e difisil jan ke m t ap degize m nan pou w te konnen. Mwen leve m konnen Max t ap antere. E nan entènèt la menm jan a tout moun. Manman Max pale nan entènèt la nan Facebook, li di ou pa rele m. Ah, bagay sa yo pa bagay pa m. Pa bagay pa m, mari w, ou di ou potko divòse, men sa se de ti tenten, ti vèmin wi, ap fè kòmantè, mari li mouri, l al travay. Kòman pou m pa al travay la? Se tou nòmal fò m al travay, fòk m peye bil mwen. M pa gen manman, m pa gen papa k ap ede m non. E m pa gon plan B non. M pa gon nèg m ap rele sou kote vin peye bil pou mwen non. Fòk m al travay, se travay mwen ki plan B m. Si se nou menm nou pa t ap al travay, nou t ap gen moun pou n ap okipe, ap okipe nou. Fòk m al travay. Fòk m peye bil mwen. Menm lè m ap kriye, m mare vant mwen m al travay. Paske se li k plan B m. M pa gon manman k ap ban m kòb isi. M pa gon manman ki te plante nan Etazini pou mwen. M pa gon papa, m pa gon kouzin, m pa gon frè, m pa gon sè. Pou m rele pou m ban m 10 goud, tout sa m ap fè la se swè m. Fòk mwen peye bil kote m ap dòmi. M pa gon nèg k ap peye l pou mwen menm. Nou pa ta pral travay? Nou gen plan B, nou pa oblije al travay. Men mwen m kwè nan travay. E genyen k pa t gen Ayiti. Fò m al travay pou nan sa m tonbe la pou pitit mwen pa ka tonbe ladan. Nan fado sa k sou do m nan. Nou pa wè jan do m laj? Ou pa wè yon fado k tonbe sou do m? Ou pa wè jan m ap depafini? Fado sa k sou do m nan pou m pa ta pral travay? Antouka ma soeur, ou mèt te vin monte entènèt pou te vin pale. Lè Max mouri an, m pa nan fè foto l. M te pwoteje imaj li. Li pa t yon atis pou m t ap bagay. Men si w ba nou antèman kòm se mari w li ye, men mwen se yon imilyasyon. W ap fè moun pase Antèman li, tapote, fè radòt, vizaj li, kè m k ap dechire m. Konn tande bagay ki fè mal. Men m pa ka di anyen, m pa t madan marye. M pa t gen pitit avè l. Menm lè m te gen pitit, m t ap jis pale nan bò pitit mwen an. Fè radòt poste foto mò a. Yo pa yo pa ou pa t pale. Epi depi tan ou pa t ka pale, depi tan ou pa t ka janm vin pale. Ayayay Moun ki pa konnen vre. Ayayay Moun ki pa konnen vre. Mwen k bèt nwa la wi. Mwen k pa bon an, mwen k tiye nèg la. Mwen menm, li te wè m t ansent, kote m t ansent sa a? Kote m t ansent sa a? Mwen k pa bon an. M tande m antre nèg, podyab. Max pa tap gentan temwanye sa. Menm lè anpil nan sa l di m se manti nan temwanyaj lan, lè l al legliz lan. Bondye wè tèlman nèg la inosan wi li voye l legliz. Men anpil ayisyen se bèl mèvèy yo renmen. Yo renmen bèl mèvèy, fò y ap rikòde pou yo te ka fè views, kòm yo tande mari manman Jimmy. Fòk yo te vin fè views. Why nou pat nou pat pran zam nan nan menl. Non fòk li te tirem pou sam te vòlè a. Mwen m pa tap mal pase Ayiti. M te toujou gen kòb mwen nan menm. Nou pa konn travay latè, kòman travay latè gen kòb? Mwen ki tap pase mizè a, m tap vann nou ke. Paske Ayisyen renmen pran pitye pou moun. Depi wap mal pase, depi w nan, depi yo wè ou nan salte, tout ap renmen w. Imedyatman w chanje koulè. Pi gwo enmi, wap wè lanmou sa kòmanse vire. Men m te moutre l, m te bezwen fè, m te bezwen fè abòne, m te moutre l. Epi Jimmy nou te konn Jimmy, anpil moun ap di men grann m te konn Jimmy, sa k te moutre nou Jimmy? Sa k te moutre nou l? Telefòn manman nou a papa nou te fè nou konnen Jimmy? E pa mwen ki te konn poste Jimmy? Depi avan menm ke m te konn poste Jimmy an nou te rekonèt li? E pa mwen ki te pote Jimmy ba nou? Nan nou pi renmen, nou pi renmen Max pasem. Nou pa sonje tout kòmantè nap jourem. Madan lepè, ti bouzen, mal pran vye granmoun, mal sesi mal sela. Nou te renmenl? Nou te renmenl? Nan nou te plis renmen Max pasem. Anpil nan nou menm, mwen wè sa wi, nou te jis bezwen pou nèg la pa pran pou nou te ka nan inbox li, pou nou te ka, poul te ka okipe nou. Men, e domaj li mouri, mwen menm pa ta vle l mouri. Mwen se pa t sa m te vle. Nou te konnen l, anvan yo pale, m engra, m sesi, m sela. A kisa m engra menm? Nan kisa m engra? Fò m ta vin ouvè tout anndan m pou nou li li, pou nou ke wè m pa t ap mal pase Ayiti? Engra? Mwen k engra? Se sa l fè pou mwen wi, fè m t ap mouri la, l rale kouto sou mwen men malgre sa, li se yon bon gason ke m te konnen. Tèt li vin chanje. Sa te ka rive nou tou. Men nou pa vle admèt sa. Nou pa vle sa, nou tèlman gen yon hèn nan kè nou pou mwen menm. Kisa m fè? M pran, m pran nèg la nan ti kòb l ap ban mwen. M pran tè avè l. M ap fè jaden avè l. M pa m pa m pa t pran nèg la se pou rad m te pran l. Nan ti kòb la ban mwen tou m chanje nèg la. Mwen fè l vin nan stil mwen paske m renmen l, paske m vle viv avè l. Kisa m fè lè m vin isi a? Ou pa wè kisa m fè? Nan kòb m konn ap fè pwomosyon m nan se si m fè biznis avè l. Paske li pa li pa t vin okipe m ankò, m fè biznis avè l. Jounen jodi a la si se nèg pa nou ki te mouri an verite anpil nan nou menm t ap nan lari. Mwen m pa nan lari, men m jwenn yon kote m ka degaje m, m ka dòmi, m ka peye yon dòmi. Epi madan Max, m pa t gen, m pa t gen aksè nan akawont Mawou, m pa gen bous Mawou nan men mwen, men tout afè m nan kay mwen, retounen m retounen a zewo. Menm yon grenn kiyè mwen pa pran nan ofis la, tout la, lè w ale w ap wè kay la plen tchanpan, m pa t pran anyen, m pa gen kòb Max nan men m tande, m pa gen ankenn kòb nan men m. M konnen ou ta, m konnen w ap di oh m pa tap di li, men haine sa w gen nan kò w la, ou fè l twò klè. On moun fèk mouri, se vre l fè w de bagay ke w pa renmen, premye sa w di, oh m bezwen manman Jimmy pou l vin bay bagay Biden, men la nan Facebook, pou l vin bay bagay Biden yo, sa vle di m pa sipoze vin la, sa isi a se pou ou l ye, Etazini an pou ou l ye. Fanmi m ap rele m pou m desann live la pase ah men m ap desann.